3, n ale, n ale, n ale. 4, 5, 6, let's go. 7, 8, 9. Yo, ou pa sonje match Barcelone nan, menn? Bon, konnen bagay sa pa nan lide m, monchè. Messi fè yon travay, menn. Ah, de ki Messi misye ap pale m la? M di w bagay sa pa nan lide m, patnè m. Kèt, menn. Messi wi, menn. Ah, monchè, yon chalè ap ban m pwoblèm, nèg la rete yon kesyon de Messi, Messi, menn. Konbyen m fè? Konbyen tip? Ah, Messi wi, menn, Lionel Messi wi, papa. Patizan, chalè a rèd, m pa nan Messi, m pa pratike foutbòl, menn. Lionel Messi, menn. Ah, nèg la, ki lang ou pale, baz? Messi kenbe yo. Sa k gen la, sa k gen la, hello, hello, se byen, sa k gen la, sa k gen la. Gad yon gran nèg. Sa k gen la, a? Se sispèk. Tyen, mesye, chak jou nèg yo la, nèg yo pa janm pote anyen pou bwè, mesye. Ah, mesye. Bon, ou menm ou pa janm pote anyen. Ah, mesye, a chalè, anyen nèg yo pa pot pou bwè. Monchè, ba yo di, papa. Ou pa janm pote anyen. Ah, mesye. Ba yo di, menn. Ah, mesye, ah, paske ba yo di, bon, nou gen espò la pou al achte pou nou, menn. Ah, mesye. Epi misye k sot nan lari a, ou ta dwe pote, men ou jwenn nou. Egzakteman, mwen jwenn nou chita. Ou ta sipoze pote, menn. Se kote k gen bagay pou bwè la? Ah, mwen pa konnen non, papa. Mwen pa konnen. Ah, mwen Ayisyen ap pase, mesye. Yo! M ba l. Poze, sa k gen la? Eskize n wi, yon ti kote n bezwen pou n achte kèk bagay pou n bwè la, ou pa konn kote yo vann la silvouplè? Háblame claro, maldito haitiano. Figi nèg la, menn. Oh! Mesye, mwen rekonèt misye feme, misye bò lakay la, misye rete, mesye. Ou konn misye, menn? Oh, oh. Misye ret bò lakay la, monchè. N ap montre misye, menn. Ayisyen misye, mesye. Ah, epi l ap pran pòz. Kilè ka mwen lage cha, papa. Li lè M ap pran wout sa ankò la, papa. Nou fè valè richès nou. Fò n toujou fyè pou n di n se Ayisyen. Mwen nenpòt sa yo ban mwen, m pa vle chanje sa pou anyen. Mesye, misye rete la, mesye. Ou kwè se la misye rete? Se la misye pase nan zòn nan m abite menm. Ebyen ok, men se sa n ap fè la, ouvè vè a. Trase vè a? Tout bagay la prè, nou gen balèn, nou gen farin, nou gen alimèt, tout bagay. Men m deja gen farin. Ok, balèn, ok, sa k manke? Alimèt menm, alimèt. Epi m pral dèyè. Ou pa gen alimèt lan? Non, m pa gen sou mwen. Oh, ok, 2 nèg al chèche alimèt lan, mwen menm avè w n ap ret veye, ou menm al trase. Dayi! Bila bila! Lè mouda fache kou l chita. Atè! Peche, m prale peche. Mwen di peche, m prale peche la. Manzè mari o, m prale peche. Sen Nikola o, m prale peche. Peche, sa m ap soupe aswè a. Trase jounen se yon kesyon de hola, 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 buenas tardes, chiquillo. Si nèg la yon nèg nwa tankou tout nèg, ou konprann? Oh non, li pa ayisyen. Jodi a n ap wè ki nasyonalite misye vre. Fout konnen se gen nèg pase nèg. Yon nèg ou ka tout lasent jounen, nwa nou ye. Fò m konn ki nasyonalite w atò. Pa nan tenten konsa mwen. Trase, oh. Mwen fè sa rapid mesye. Ou konprann? Paske se yon bagay n ap fè men nou pa vle nèg la. Bay alimèt la balèn. Oh shit! Oh oh! Sa pa gen espanyòl ladan l. Sa e tout bon. Oh oh! Woy! Se! Kote m soti? Kote m soti pou manje m nan Chili mesye? Ah mesye, finalman genlè se kay sa pou m kite bagay disfamasyon sa. Li gen anpil bagay ladan l wi mesye. Ah, m te konprann ayisyen. M te konprann ayisyen.